Hello Timandji, byenvini back nan team ou pou yon nouvo videyo jodi an. Videyo jodi an guys, nou deja wè de kisa mwen pral pale pa rapò a tit lan. Ebyen, jan nou ka konprann nan, jan nou ka wè l nan tit lan, ebyen ta sanble ke Christie li menm sou liy pou l rekonsilye avèk Fednaelle epi Lion. Ann fè analiz poukisa mwen di sa. Rete tande tout videyo a yon fason pou n pa lapide m, pou n tande tout sa m ap di yo, ok. Christie te fè yon live kote li t ap pale de feyton li an ki se Sacha. Nou konnen feyton sa ki genyen mennaj Fednaelle la ki patisipe ladan l ki se Lion, ok, ki se youn nan aktè prensipal yo. Ebyen guys, Christie t ap fè konnen ke feyton an p ap kanpe, l ap kontinye. Ann reflechi. Pa bliye, Lion jwe yon gwo wòl nan feyton sa. Donk, si Christie di, e li te bay moun yo anpil asirans, di team li an pa divize, team li an pa gen pwoblèm, moun ki jwe feyton an ap toujou la e feyton an p ap kanpe, li di feyton an se yon seri de 50 epizòd, l ap fini jan l te kòmanse an. Sa se yon gwo gwo deklarasyon. Se ke si Christie li menm ka kanpe li di Sacha ap fini, ebyen se ke kanmenm li genyen yon ti relasyon, mwen pa di se amikal ankò, petèt li gen dwa relasyon pwofesyonèl avèk moun yo. Christie te fè konnen pou moun yo sispann melanje vi prive l avèk vi de pwofesyonalism li, vi de sinema l la, vi daktris la an gwo. Li di aktris la se yon moun, Christelle Etienne se yon moun. Li di lè l nan vi aktris la, li se yon miltitid de pèsòn. Ok, li di tanto li Christie, tanto li Sacha, tanto li Louna, tanto li Sara, li se yon bann bann moun, yon bann pèsonaj. Men li di nan vi reyèl li, li se yon sèl moun. Ok, li se yon sèl moun ki se Christelle Etienne. Li di karaktè pa l nan vrè vi avèk karaktè li genyen nan seri yo oubyen nan feyton yo jan n konn rele yo a, enbyen se de bagay ki gen yon grand grand diferans. Li di sispann pran vi l melanje konsa, li di nou menm Ayisyen nou poko prè pou n wè yon moun ap jwe yon wòl epi li bay tout li menm nan wòl la, li di li jwenn anpil moun jije l pa rapò avèk wòl li jwe avèk Lion nan seri li an ki sou chanèl li an ki se Sacha. Nou t ap gade kèk kòmantè vre guys anba kèk videyo moun yo poste. Sanble Ayisyen vrèman lè yo yon bagay pase, lè gen yon bagay ki pase, lè yo wè yon bagay yo pran ni sa k te san valè, ni sa k gen valè, yo melanje tout, yo fè yon sèl yon fason pou yo ka lapide moun nan. M sonje m pale nou deja, mwen di, mwen pa fè bòz sou ti tèt chanèl mwen an, mwen pa pale aktris mal, mwen pa pale aktè mal, mwen pa pale kikseswa mal, mwen jis fè analiz sou yon dosye epi mwen mande avi pa nou nan kòmantè a, paske tout moun gen opinyon pa yo. Men pa kont mwen si toujou wè moun ap joure nan kòmantè yo, pafwa mwen siprime sa ki dwe siprime epi dèfwa mwen jèm sa mwen dwe jèm epi mwen kontinye bwase ti zen mwen, fè ti analiz mwen, fè remak mwen sou ti tèt chanèl la. Ebyen guys, se jan m ap eksplike nou an, Christie li menm, si tout fwa li di feyton an ap kontinye, se ke li gen yon ti relasyon kanmenm avèk moun yo. Ok? Mwen pa di ke li tounen rezanmi yo ankò, li tounen nòmal avèk yo. Pa bliye guys, malgre Fednaelle poko janm kanpe ke li di li pa zanmi avèk Christie. Men pa bliye, fòk nou sonje ke de moun sa yo yo zanmi. Si se yon rimè ki ta fèt konsa, m panse Fednaelle t ap monte live, li menm avèk Christie pou l te demanti tout moun. Pou l te di non, sa nou tande a se pa sa. E si se te yon buzz tou pou ta agrandi chanèl Christie an? Li p ap agrandi paske plis moun yo tande mal de li, se plis moun yo ap mefye l. M te wè anpil fanatik k ap di si se tout bon li trèt Fedna, m pral dezabòne avè l. Donk, m panse se abone l ap pèdi. M pa kwè se yon buzz, m pa kwè se yon manti tou. Sèlman, mande, mwen remake. M ap mande nou tou pou nou di m kisa nou remake. Èske nou santi se tout bon, tout bon ke moun sa yo, yo pa zanmi vre, yo trèt e Christie trèt Fednaelle vre? Èske se yon verite absoli, yon verite konfime? Ebyen, Sacha li menm, l ap kontinye daprè Christelle Etienne. E gen yon lòt bagay ankò Christelle Etienne te touche nan live li an, yon pwen ki trè sansib. Li di li wè yo jije l pa rapò avèk wòl li jwe nan Sacha avèk Lion an. Moun yo di vre, depi lè m te wè Christie t ap bo Lion foure lang li anndan bouch Lion konsa, m te gentan wè l ap pran Fednaelle. L ap pran Lion nan men Fednaelle. Mezanmi oh! Moun yo di yo te gentan wè Christie t ap trèt Fednaelle, paske yo te gentan wè li ta pral pran Lion. Ayisyen p ap manke w non frè m. Ebyen guys, se jan m di nou an, si tout fwa Christie pa t gen yon ti relasyon avèk moun yo, feyton an li menm li te ka kanpe. Puiske li bay anpil sètitid, li bay anpil asirans, avèk tout senserite li di ke feyton an ap kontinye ebyen moun yo, yo pa tèlman pa byen ke sa. Menm si se pa ta yon relasyon amikal jan m sot di a, men yo gen yon ti lyen kanmenm ki ini yo. Ok, Christie di pa pran vi prive l mezanmi pou n mele avèk vi aktris la. Li di nan aktè, nan tout feyton li jwe yo, nan tout aktris li mete l nan po yo, se ke li se yon lòt moun. Li di nan Sacha, li se yon moun nan Illusion. Li se yon moun nan tant d'autres feyton, nan La Vengeance de Mila m renmen fason l jwe anpil, li se yon lòt moun. E se yon aktris mezanmi mwen apresye anpil, anpil, anpil. Li se yon aktris ki jwe trè trè byen. M toujou ap felisite l, mwen di si gen yon aktris nan sinema, yo ta sipoze kouwone pou travay li, donk fòk yo te pran Christie, menm si l pa ta premye a, men fòk yo ta mete l nan yon pozisyon kanmenm. Ok, m ap di nou mèsi paske nou abone avèk chanèl la, e mwen gen yon gwo remèsiman pou m voye avèk tout moun ki abone avèk chanèl la, e mèsi ou menm ki poko abone, si se videyo sa ki pral fè w abone, n ap di w non pa nou se Dimianji. Nou fè anpil analiz sou chanèl la, nou poste prèske chak jou. Si w vin sou chanèl la chak jou, w ap jwenn videyo chak jou. E nou poste plizyè fwa nan jounen an, paske nou bezwen pote enfòmasyon an pou ou e nou p ap dòmi. Ebyen, n ap di w mèsi, babay. Se te yon plezi pou n t avèk ou. Pa kite videyo sa san w pa abone.